Bonjour, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvo videyo jodi a. Videyo jodi a nou ka wè m toujou a menm rad la, menm makiyaj la, se paske m te filme 2 videyo sa yo nan menm jou. Videyo jodi a se yon videyo ke m pral pale nou, jan nou ka wè tit la, se mari m bat mwen. Gabriel pa bat mwen vre, men jodi a nou pral pale. Ok, minyati a pa vle di ke se de videyo a nou pral pale. Videyo jodi a ke, videyo jodi a se Gen anpil moun, gen anpil fi, medam, madanm marye, sa w ye a, ou wè li pran e mari w, ou wè li pran mennaj ou, ou wè li pran madanm ou, ou gentan ap touye tèt ou ap kritike l, ou gentan ap di ke son, li fi sa, bouzen l ye wi. Pèlen ye yon bagay konsa wap pale wap di ke wap wap voye monte wap di ke sal pa sa men ou pa janm sonje ou bliye ke ou pa ou pa ou pa ou pa pran konsyans pou wè ke ou menm tou ou pa bon ou menm tou ou bay kote pou mari w madanm ou mennaj ou al chache yon lòt kote ou menm tou ou bliye ke Yèswa, nèg la t ap manyen w sou kabann nan, ou te foure gwo pantalon w, gwo kolan w sou ou, ou met 17 kilòt pou l pa t manyen w. Epi, kou l al nan vwazin nan, ou kouri, ouvri bouch ou, kouri bouch ou nan tout lakou a, nan tout katye a, pou di ke vwazin nan se yon pèlen. Vwazin nan tou, mari l te mete 17 kalson sou li pou l pa t ba l sèvis yèswa, so l oblije chèche l yon lòt kote. Ban m di w, 2 mèg pa fri, jan yo di a. Ou mete, ou pa ka pran, ou pa ka pran dlo, ou pa ka pran, ou pa ka pran yon bokit dlo mete l nan chodyè ou panse li bouyi, li bouyi, li pral fè lwil, non. W ap pran dlo, w ap pran lwil, w ap mete l bouyi, epi tout bagay ap mache. Ban m di w, ou menm, fi, gason, jèn fi, jèn gason, granmoun, whatever jan w ye a. Ou marye, ou pa marye. Ban m pran egzanp a moun ki marye. Ou marye ak nèg ou lakay ou, nèg la sot, nèg la al travay a 8 è di maten, li sot travay a 5 è di swa. Lè l vini, li jwenn ou chita sou kanape a, li jwenn ou deyò ap griyen dan ak lòt medam ki pa gen anyen pou yo regle, ki pa gen fwaye menm jan avè w, w ap krakrakrakra. Lè l vini tou grangou, pou kiyès li sot travay pou ou. Lè l vini tou grangou, li pa ka jwenn anyen pou l manje, menm yon ti bannann ou pa bouyi pou li, menm yon ti zè taran ou pa bouyi pou li, epi w ap griyen dan w ak epav ki pa gen anyen pou yo fè. Epi, li vini tou grangou, li pa jwenn anyen pou l manje, ou menm ou gen dwa chita kò ou plen kò ak fridòdòy, li menm li pa jwenn anyen pou l manje. Epi, lè li al, lè vwazin nan menm rele l, vwazin nan di, vwazin, ou gen lè grangou. Pou vwazin nan di, m sot travay depi maten, madanm nan pa fè anyen pou mwen non. Epi vwazin nan menm ba l yon bon ti bouyon pou remonte fòs li. Ou panse l pral ret avè w? Ann fon, ann evalye bagay la byen. Èske w panse moun sa pral ret avè w? Lè l vini ou p ap ba l manje, ou p ap met dlo pou l benyen, rad demen maten ou p ap, ou p ap lave, ou p ap ranje yo pou li pou l al travay. Vwazin nan menm tou toujou ap siveye. Kou w fè sa w pa la, w al fè zong ou, w al fè cheve w, vwazin nan kouri lave de vye kalson pou li. E pa vwazin nan, l ap di vwazin nan se yon malerèz k ap chache yon malere ou menm se yon limena k ap chache yon limeno. Ou pa panse se sa l ap di? Epi apre sa, kou vwazin nan pran mari nou, n a kouri al kouri bouch nou tout kote, al chita fè zong nou nan tout kote pou n ap di, granmoun nan gon vye vwazin lakay la k ap pase yon bagay anba, kòman rele. Se vwazin nan k pa bon, men nou menm tou n pa bon. Nou menm tou nou pa bon. Pa egzanp, ou gen yon mennaj. Ou konnen chak apremidi l vin lakay ou. Chak lè l vini, li jwenn 10 ti zago atè, ti bout pantalon sou ou a tout po dèyè w deyò. Lè l vini, vin salye w, sant anba bra w gentan fout li yon kalòt depi nan wout. Dan w menm se pa pale. Cheve nan tèt ou pa penyen. Oubyen jip sou, jip, jip ki pou ta sou ou, sou tete w la. Epi lè, lè l vin wè w, se konsa l wè w. Epi lè l sot deyò a, li jwenn yon bèl ti fanm, byen fre, ki gen, ki gen dwa pa menm gen lajan, ki fè 2 ti chou, oubyen yon ti chou, oubyen ki penyen tèt li ti kouri, li pase yon ti poud nan figi l, l achte yon deodoran 10 dola, l achte yon spray chanpay pou 15 dola, li mete l sou li, li lave ti rad li, li pran yon ti sandal, li foubi l ak yon bwòs, li mete l nan pye l, li benyen. Kounye a nèg sa a al pran l, sa w konnen w pral di? Junior se yon bouzen. Kòman l fè bouzin? Li t ap chache youn. E ou te gen youn ou pa t konn enpòtans li. Li pran l! Lè sa w pral di l se yon bouzen, li pa bouzen pou sa. Li pa bouzen pou sa, li t ap chache, ou pa t kapab, li pran l. Ou pa ka di, lè sa w pa ka di, o, ou te met mayi w atè, ou pa t di kòk beke. Se ou menm ki jete mayi a. Tout sa k nan fatra se pou chen. Si l jwenn li, l pran l. Ou pral kouche la. Ou pa benyen. Pa egzanp, si w ap travay nan yon restoran, tout lwil, tout grès sant restoran an, ou vin avè l anndan kay la. Ou rantre anba yon dra w kouvri, tout gras yo gonfle nan kò w. Ou antre anba yon dra w kouvri. Kou nèg la manyen w, se sant grès la l pran. Epi li gen yon lòt ti fanm deyò, lè l pase kote l menm se pafen. Se, m pa bezwen, ou pa bezwen gen, ou pa bezwen met pafen Victoria pou santi bon. Ou pa bezwen gen pafen ki vann 300, 400 dola pou santi bon. Mwen menm lè m te Ayiti, w ap wè m santi bon kou, m pa konnen. W ap wè m santi bon pase yon prezidan. Ou pa ka konn si se pa ti spray 10 dola m ki sou mwen. Ou konprann sa m ap di w la? Ou pa ka konn si se pa ti spray 10 dola m ki sou mwen. Dan an pa ka jòn. Gen nèg ki pral koze avè w. Depi sou son zòtèy ou, li gentan wè son, si w anfòm menm, li gentan wè son dekou li pral pran l ale paske li pral di, jan fant zòtèy fanm sa ye a, e kouman li pral fè fant zòtèy bouyon, fant zòtèy boul yo ban mwen, tanpri souple, m konnen bouyon pa gen fant zòtèy wi men jan w wè pawòl la ye a m oblije lage l konsa. Ou konprann sa m ap di w la, ou di se li k bouzen. Pa egzanp, nèg la mete w nan kay, li peye kay 12 mil dola, li peye kay 13 mil dola, li peye kay 10 mil dola ameriken. Chak mwa, li gen pou l voye 300 dola ameriken ba ou. Li gen pou l fè pwovizyon mete nan kay la ba ou. Li gen pou l okipe manman w, li gen pou l okipe papa w, li gen tout fanmi w, li gen pou l okipe. Aprè sa, ou menm, w ale ou al pran yon nèg ki pa menm ka bay 50 dola nan 100 dola nèg la t ap bay la, e pa pwoblèm nan non, ou ale w afiche l tout kote, se li k mennaj pa w la, lòt nèg la menm li pa moun. Li pa gen san nan li ditou k ap koule. Li pa moun ditou. Kòmsi lajan l lan yo l ap depanse a, m ta di w se manman w, se papa w ki travay ki ba li yo. Moun nan ki pati a l pa gen bil pou l peye, l gen yon pye lajan an Ayiti. Oh, pa an Ayiti non, ekskize m. Li gen yon pye lajan Ozetazini ki ap donnen. Lè konsa, chak lè l donnen, l keyi l, li voye lajan ba ou. Ou pa konprann non, ou pa gen konsyans non. Kounye a, lè l rantre, l jwenn ou ak ti blòdè a, li kenbe w, li kraze w byen kraze. Li fè w tounen pat farin, pat farin Frans devan machann pate. Li fri w, li savonnen w byen savonnen. Apre sa, ou pral tande w pral di nèg sa pa bon. Bat li bat ou al tire lajan l lan. Li tire lajan l lan. Si moun nan ap peye kay konbyen mil dola, moun nan ap voye lajan ba ou chak mwa, ou menm ou pa wè sa pou w fè, si w pran yon lòt moun ki pi wo pase l, m ta konprann se je w ki twò gwo. Men w al pran yon moun ki pi ma, se pa fi sèlman non, gen nèg, gen gason, fi konn ap okipe yo, fi ap ba yo tenis, fi ap met lajan nan pòch yo, m ta di w se fi a pran plas gason an. Ou konprann sa m ap di w? Yo pran, yo di fi sa, oh, jan w wè l ap okipe m nan konsa l ap okipe yon lòt tou. Manti! Yo pa konn si, yo pa konn si fi sa se pou, se sa, se paske san fi sa al avèk yo. Kè fi sa se pou yo l ye. Se sa k fè fi sa ap fè tout sakrifis pou yo. Men yo panse ke dèske fi a ap okipe yo, fi a se yon sousou. Dèske fi a ap okipe yo, fi a pa konn sa l vle. Dèske fi a ap okipe yo, fi a se yon okipèt gason. Kounye a kou l pa okipe w ankò w ap di zanmi w lan wi mwen k pa t ret sou li manti. Manti. Paske l wè w se yon grapya, w se yon kokorat kounye a li pa ret sou ou. Ou konprann sa m di w la? Ou gen mennaj ou, ou gen mari w, ou pi alèz ak zanmi mari w ke mari w. Ou pi alèz ak zanmi mennaj ou ke mennaj ou. E yo, e zanmi w yo ye? Zanmi mennaj ou pa zanmi w. Zanmi mari w pa zanmi w. Li ka zanmi w vre wi. Li vini l ap bay blag ou nan blag la tou. Li vini l ap pale ou pale tou. Ou pa konprann non. Ou pa gen dwa pa al kay zanmi mari w lè mari w pa lakay zanmi an. Sa w al chache? Kit ou fi, kit ou gason, sa w al chache? Ou gen zanmi pa w. Sa pa vle di ou pa ka gen zanmi gason, ou pa ka gen zanmi fi. Ou gen zanmi pa w. Zanmi pa w se zanmi pa w, zanmi mari w se zanmi mari w. Ou konprann? Zanmi mari w se zanmi mari w. Ou gen mennaj ou, ou gen mari w. Dizè diswa w nan pwogram, ou sou. Gen moun ki sou ki pèdi tèt yo. Ou sou, ou pèdi tèt ou, ou konn sa ki te pase nan pwogram nan? Kounye a lè moun nan kite w, w ap di ou pa gen chans nan lanmou. Ou pa gen chans nan renmen. Tandiske se ou k pa pran dwa w, se ou k pa fè dwa w kòm jèn, kòm jèn fi. Se ou k pa fè dwa w kòm jèn fi. Lè w se yon fi, gen fi k renmen pwogram. Gen fi ki renmen pwogram bagay sa yo. Lè w se yon fi, si w al nan yon pwogram, ou wè lè a kòmanse depase, mennaj ou pa la. Ou pa bwè pou sou non, epi ou pa tann se dènye lè pou fè non, depi w gen mennaj, ou gen mari ou se yon bagay serye. Ou pa tann se dènye lè pou ale, epi menm jan ak tout moun ou wè ki pa gen mennaj, ki pa sou yon bagay serye. Ou pa ka bwè 12 byè, w ap bwè 20 byè menm jan avèk yo non. Lè w sou, ou konn kiyès ki renmen w? Gen moun k ap, se vre, k ap charye w, k ap pote w, lage w dèyè yon machin, lage w dèyè yon moto, y al mete w lakay ou, men gen vakabon k ap pran w. Gen vakabon k ap pran w, yo kouche w byen kouche, apre sa yo fout ou bò laravin nan. Lè w leve demen maten, pou mennaj ou menm te pase yon jounen lakay ou. Ban m ban w istwa. Ban m ban w istwa. Ou pa konn wè lè ou soti ak yon zanmi, yon jou dimanch konsa, epi mennaj ou menm vin lakay ou, li rele w, li di w alo cheri, kote w ye la? Ou di o cheri m lakay la, m a yon tèt fè mal m kouche. Manti ou nan yon pwogram, mennaj ou lakay ou. Kounye a lè w vini, kòman w pral gade l nan je? Lè w vini, kòman w pral gade l nan je pou w wè l te lakay ou, ou menm ou te di w te lakay ou, poutan ou te nan yon pwogram? Kòman w pral gade l nan je? Se sa k fè anpil gason pa pran anpil fanm serye, se sa k fè anpil fi pa pran anpil gason oserye paske nou tou de ap bay manti. Nou tou de ap bay manti, tout fi bay manti, m pa retire tèt mwen, m se youn pami pa bon yo tou. Tout moun ap bay manti, pa gon moun ki pafè. Men, ann pran yon egzanp. Gen fi ki renmen lè gason ap bat yo. Gen fi ki renmen lè gason ap bat yo. Ou renmen ak moun nan toutan bouch ou nan bouch moun nan. Toutan zafè w anndan zafè moun nan. Kou w ap joure avè l premye sa w di l se nan bouch li ou antre. Premye sa w di l se nan dèyè l ou antre. Epi l gon, epi fi a menm ki konnen se nèg, se sa nèg la pa renmen. Se nan bouch nèg la li pral antre toujou. Ui, poukisa w konnen pou nèg la ka gonfle l. Pou nèg la ka fè l tounen yon boul balon li gonfle l. Ou konprann sa m di w la? Kèk fwa se nou menm, kèk fwa si yon gason pa ret avè n, si yon fi pa ret avè n, mwen menm tou, si yon fi, yon gason pa ret avè w, pa di se chans ou pa genyen. Eseye chèche kisa ki, kisa w te fè l ki pa bon. Ban m di w, ban m ban nou bagay pou m ka fini ak videyo a, paske si m pran pale, Video sa pap janm fini. Gen, nou menm, nou menm fi, nou menm gason, nou konn pran, nou konn pèdi bon mennaj nou, bon mari nou pou yon sèl rezon. Ki rezon li ye? Nou toujou ap di, oh m pap rele l, se li ki te fè m, m pap rele l. Pandan se tan manti se ou ki te fè l. Gason an menm konn ap di, oh m pap rele l, se li ki te fè m. Oh e gason m ye m pral mache sou fi. Oh gen fi a k ap di se fi m ye m pral mache sou fi. Mwen menm m mache sou gason. M mache sou mari m. Si, depi se ou k fè moun nan. Se ou k pou mande l, men depi w pa fè l tou, se li k pou mande w. Si m te di w lanmèrd, m ap vini cheri, m ap di w ekskize, m te di w lanmèd, m p ap di w sa ankò, an nou retranche bagay yo, nou repran lavi n. Men se ou k te di m lanmèd, se ou k ap vini. Pa di paske se ou, se li k te fè w, oubyen se ou k te fè l. Ou mande moun nan eskiz, li menm li pa rekonèt tò l, li pa mande w eskiz, sa se li menm. La ou gen tout dwa w pou monte w, pou fache, pou fè tout sa w konnen. Men depi se ou k te fè l, ou mande l eskiz, Nou retranche bagay la, nou jis fini. Nou jis, se yon bagay ki fini, ou konprann sa m ap di w lan? Se yon bagay ki fini, epi m tou fini a videyo a tou, paske si m pran pale, pa gen pawòl. Si m pran pale, p ap gen tan non. Si m ta pran pale, p ap gen tan, m se yon moun ki renmen pale. M se yon moun ki renmen pale. So, m ap di mèsi a tout moun ki pral gade videyo sa. E mèsi a ou menm tou ki abòne ak chanèl la. E yon lòt gwo mèsi ou menm tou ki pase sou chanèl la ki pa rete paske ou pase kanmenm, ou fè yon view kanmenm. E m ap di babay ak tout bèl fanatik mwen yo ki pral gade videyo sa, e m konnen ki pral pote ti kòmantè, ki pral di, Junia sa w pale konsa, Junia sa w di a e verite, a se pale twò, a se pa, m pa konnen. Antoulèka, mwen ale, mwen espere ke nou renmen videyo sa. M ale n ap wè nan yon lòt videyo ki pa twò lwen. Bye!